E pa vre non. Ah, pale, bebe. Tankou jan m ap gade mesye, si pa egzanp tout moun nan vi a te gon bèl ti bagay men y ap viv, te gen travay pou tout ti jèn. T ap gen bèl vi men. T ap gen bagay, t ap Bagay t ap bèl anpil wi mesye. Bèl bagay, bèl bagay. Lè w ap gade ti, kòman? James. Telefòn ou ap sone men. Madanm mwen, se pa fè. Alo baby. Kòman w ye la? Ah m lakay la la, m kouche. M ap panse avè w. M pou kò m la. Papi. Alo? Baby! Sa w tande a, e pa vre non? Ah, pale, bebe. Ah, yo, ti fanm sa son baka. Imajine w, afiche sou Facebook, WhatsApp, Instagram, prèske tout bagay yo nèt wi men. E ou kwè manzè renmen m? Ah, ki jan pou l te renmen m? Manzè pa renmen m frè. Non. Wè, ok, m dakò, manzè met foto m sou tout bagay sa yo nèt. Men gon bagay ou pa konnen. Ki bagay m pa konnen? Ki bagay? Yo, kòman fè manzè pa mete foto m sou kat elektoral li? Kòman sa? Ak ki la mesye? Nou poze n la? Apa n nan baz la? Alèz. M sot nan lari a la mesye, m tande de bagay dechoukay k ap pale mesye. E sa m tande tou. Dechoukay, m tande sa. Depi gen dechoukay men mesye, m ap byen pase, n ap pran pakèt bagay. Sa w ap pran? Non, Kendji. Mwen menm sa m ap pran? M ap pran kaye. M ap pran soulye. M ap pran plim. Oh! M ap pran kreyon. Li renmen lekòl. M ap pran valiz. Lekòl ap ouvè. M ap pran. Ala m di w m ap pran, m ap pran. M ap pran chemizèt. E ou, e ou, sa w ap pran? M ap pran diri, m ap pran sondeble, m ap pran patat, m ap pran, ah, tout sa m jwenn m ap pran, m ap pran yanm. Sa w ap pran menm? Mwen menm, m ap pran, m ap pran kapòt, m ap pran sisotèks, sifotèks, sikotèks, m ap pran sextoy. Sa pou fè sextoy la? Sextoy. Sa pou fè l menm? Sa pou misye fè sextoy la? M poko janm konnen m ap mache nan nwit pou m kontre yon djab non menm. Èske n konn konsa fèt? Non, mwen menm sa poko janm rive m. Yon djab vre, Ah, pa di sa mesye. Mesye, sa poko rive n tou mesye pou n ap mache nan nwit yon fènwa bare n? Fènwa bare n. Wi, fènwa bare w.